la wi, m sou liy nan wi. Ok, nou tande w. Ok, talè a la, alò. Sa w di, Zik? M tande l, m te vle fè Bichi konnen m tande l, m tande l klè la. Zik di l tande w klè la. Ann ale. Barbecue, kesyon m gen pou ou e ke m kòmanse, alò, Zik pa ka reponn pou ou. Nou rive nan mitan deba a la, jounen jodi a la, avèk tout krim, tout kidnaping k ap fèt nan peyi an la nan moman an. Ok, ou federe gang yo. Pou mwen menm, men kijan m entèprete l. Ou se pi gwo chèf gang ki gen nan peyi a. Paske ou arive pran tout gang yo, mete yo ansanm. Ou rele li G9 Alliés et Amis. Ok. E, ke w dakò, ke w pa dakò ak sa m di an la, men ou gon pwoksimite avèk gang yo. Èske kèlke pa, Jimmy Cherizier, Barbecue, èske w pa kapab itilize enfliyans ou, fòs ou, jan ou trè enfliyan nan mitan mesye bandi yo, pou di nèg yo, mesye, sispann kidnaping nan, kanpe kidnaping nan, depoze lèzam pou mwen, silvouplè. Èske w ka fè sa? Èske w janm gen entansyon fè sa? Èske sa janm pase nan tèt ou? E, m salye tout telespektatè, telespektatris Tele Imaj yo. M ap salye Zik e m ap salye ou menm tou Valerio. E m ap salye tout dyaspora yo, m ap salye Ayiti. E m ap salye fanmi m ki Amerika. M ap salye zanmi, tout moun yo an jeneral. Mèsi anpil paske w ban m opòtinite pou m fè dyaspora yo, e se toujou yon plezi pou m fè dyaspora yo tande e ke kòman nou menm nou wè sa k ap pase ann Ayiti a e kòm moun tou k ap viv kriz la e ki fè pati e de pwoblèm ke yo di peyi an genyen yo. Premyèman, ou di mwen se pi gwo chèf gang ki genyen. M pa pral gen pwoblèm avèk gwo chèf gang nan avan m rive sou kesyon an ke w mande m kòman m kapab fè pou m ede avèk vag kidnaping sa ki gen la, kòman m kapab fè pou m ede e pou m di mesye yo depoze lèzam. Premyèman, m vle presize pou ou e pou chak grenn moun k ap tande la, e m ap di l kanmenm pou fanmi m, men fanmi m kwè nan sa e yo toujou sipòte m, yo konnen m pa ka fè sa yo. M poko janm vòlè nan vi m, m poko janm tiye moun nan vi m pou lajan, m poko janm on fwa nan lavi m, e m met on moun an defi. M met on moun an defi pou l di on fwa, ke l te on nèg ki te nan gang, ki konn kidnape moun, ke l te on nèg ki konn fè nenpòt zak, ki konn fè, m met on kidnapè, m met on gang an defi pou l di on fwa m te kidnape on moun, m te ba l sere l pou mwen. M met on gang, on kidnapè an defi pou l di on fwa gon kòb kidnaping ki te bay, mwen te patisipe nan lajan sa yo. Brèf, e G9 an fanmi e alye manyen youn, manyen tout. Alò, se pa mwen menm ki kreye G9 non, men m se youn nan nèg ki vin avèk ide pou fè G9. M se youn nan nèg ki panse avèk slogan manyen youn, manyen tout lan. M se youn nan nèg ki te di pou kantite zam ke mwen menm, kantite zam ke mwen menm mwen konnen ki gen anndan geto yo, pwoblèm zam ki gen anndan geto pa ka rezoud pa lafòs. Sèl jan pou nou rezoud pwoblèm sa ki gen nan peyi a la jounen jodi a la, se avèk dyalòg, se chita pale, yon dyalòg ki fran, yon dyalòg ki sensè, kote ke moun p ap bay manti ladan l, e ke pou fè moun pran yo pou bon moun, e ke dèyè do kostim bon moun yo met sou yo a, se vagabon, se yo k chèf gang, se yo k bandi an. Jodi an, lè m te chita a nèg yo, m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou m te ka goumen egzakteman kont kidnaping ki te kòmanse ap moute an fòs nan peyi a. Lè m te fè G9 an fanmi ale manyen youn manyen tout, se pou te fini avèk goumen ki te genyen anndan geto yo. Tout moun ap sonje Kafou Aviyasyon. Il y a 2 ans de cela, ou mèt te ba yon moun lò a dyaman pou l te pase a yon kamyon machandiz nan Kafou Aviyasyon, li pa t ap pase. Aswè a la kote m ap pale avè w la desann Kafou Aviyasyon, ou ka pase a machin ou, ou ka pase a kamyon manje w, e klè, pa gen dout ladan l, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni kidnape w, pa gen moun k ap ka ni vòlè kamyon machandiz ou. Ok, Jimmy, m dakò, m dakò. W ap pale de aswè a, ou pale de aswè a. Ou pale de aswè a. Tande, tande, kidnaping nan, tande. Si m pa reponn ou yon kesyon. Yè swa, jodi an, avan yè swa gen kidnaping, gen anpil kidnaping ki fèt. Tande, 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 fòk ou kite m reponn kesyon an. Jiskaprezan m ap reponn kesyon an nan kidnaping lan avè w. Ok. Men fòk ou kite m pale pou mwen elabore. Lè mwen ap pale, m ap elabore kounye an. Oditwa ou genyen an, oditwa sa k ap tande m lan, moun k ap tande m la yo, yo pral edifye, yo pral konprann sa k ap pase de kesyon kidnaping nan. Ou mande m kòman m kapab fè pou mwen ede nan vag kidnaping ki gen nan peyi a. Mwen menm, mwen kòmanse moutre w, mwen tèlman ede w, mwen pran yon zòn avè w, 2 zan de sa, kote ke moun pa t ka pase, te konn gen vòlè bagay machin moun la tou. Yo te konn kidnape moun wi Kafou Aviyasyon, il y a 2 ans de ça. Mwen goumen kont sa, jounen jodi a m fè zòn sa tounen yon zòn, alò lè m di mwen an, m ap pale nan non Jenèf an fanmi ale manyen youn manyen tout. Nou goumen pou n fè zòn kote ke yo di e nou k ap dirije l yo, nou goumen pou n fè zòn sa yo safe. E pou m antre nan vag kidnaping, tout moun konnen, fòk nou rele Pyè Pyè, Jak Jak, Chyen Chyen. Tout moun konnen ke an Ayiti, kote w ap pale a, si gen 10 kidnaping ki fèt aswè a, kote m ap pale w la, si gen 10 kidnaping ki fèt, gen 9 kidnaping, pou m pa di tout 10 lan, gen 9 kidnaping ki al de kote. Se swa kidnaping yo ale Vilaj de Dye, se swa kidnaping yo ale Gran Ravin. Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, se te alye Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Sa k fè m di se te, se te alye, ou ka di m si m di yo se te alye, sèke yo pa nan Jenèf ankò. E de fason metodik m ka di wi, paske nan filozofi Jenèf, nan jenèz Jenèf, depi lè nou kreye Jenèf, nou te toujou di, depi w nèg ou nan vòlè kamyon diri moun, depi w nèg ou fè pati de kidnaping, ou pa kapab nan Jenèf. Men sèl ti patikilarite ki vin gen jodi an, nan tout sa k ap pase yo, Krisla nan Tibwa fè 3 zan ap goumen avèk Ti Lapli pou menm afè kidnaping sa, pou menm afè detounen kamyon e manje moun sa. Ezekyèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen avèk Anèl, Anèl vin al pran bal l al nan prizon jiskaske Izo a Manno vin gwo chèf Vilaj de Dye. Ezekyèl Baz Pilat fè 3 zan ap goumen avè yo, se te kont kidnaping, se te kont detounen kamyon diri moun. Lè nou te vin met tèt nou avèk ni Vilaj de Dye, ni Gran Ravin, lè n te chwazi met tèt nou avèk yo, se te efektivman pou n te anpeche, premyèman, yo kontinye a kidnaping te kòmanse ap fèt an fòs, jan m di an, e dezyèmman, pou te anpeche yo pran kamyon machandiz moun, e moun k ap fè komès yo, lè moun nan sot avèk machandiz li, li pral nan lesid, nèg yo konn pran kamyon machandiz moun sa yo, fè malerèz sa yo fè plis defisi e ke sa yo konn fè deja. Sa vle di kisa? Otomatikman, on nèg w ap fè kidnaping, otomatikman, on nèg w ap fè bagay sa yo, ou pa fè pati de Jenèf an fanmi alye. Men mwen kisa mwen vin privilejye pou m kapab ede nan vag kidnaping ki gen la yo? M toujou di l chak fwa m gen chans pale, m ka pran telefòn mwen, Jenèf an fanmi ale mwen mwen tout p ap retounen nan afè geto ap goumen a geto ankò. Sa vle di kisa? L ap trè difisil pou w ta wè Krisla nan tire kout bal avèk Gran Ravin. L ap trè difisil pou w ta wè dezyèm avni Baz Vilaj ap tire kout bal a Vilaj de Dye. Pandansetan nou ka toujou rele nèg yo paske chak fwa m gen chans e a moun mwen pale plis se Ti Lapli. Chak fwa m gen chans e ke men Ti Lapli ap gen pou l tande emisyon w lan, paske emisyon w lan gen anpil ekout Ayiti tou, e ke gen moun k ap anrejistre sa k ap di la pou voye l ba li. Ti Lapli ap tande emisyon w, m ap redi sa ankò. Izo, Manno, Bougòy, Kili ki nan Gran Ravin ap tande emisyon w, m ap redi sa. Mesye, jan peyi sa ye la, nou pa ka, peyi a pa ka soufri plis ke jan l ye la toujou. Yon sèl fason, si nou pa vle disparèt peyi a nèt a tout nou menm, sèl jan pou peyi sa a kontinye viv e ke jan latè la pou l releve, se kanpe sou zak kidnaping yo. Sèl jan nou menm nou di ke nou ka ede nan sa k ap pase la, se atravè le dyalòg. Nou ka chita, nou ka rele mesye yo nan telefòn, epi mande yo pou yo kanpe sou kidnaping nan. W ap rive wi la, w ap rive kote m te vle a. Mentnan, ok. Se atravè le dyalòg. Atravè le dyalòg, men. Nou ka mande mesye yo pou yo kanpe, pou yo kanpe sou kidnaping nan. Nou di sa, Barbecue, nou di sa tout tan. Nou pale de sa tout tan. M pa mande w pou al goumen a mesye yo. Men sa ki petèt la, jounen jodi a, m ap fè devan tout moun k ap gade la, devan lemonn, devan Ayiti k ap gade. O non de dyaspora a e o non de Ayisyen yo, pèp ayisyen yo. Ou sot eksplike kijan ou menm ou kòmanse rantre nan yon lòt lojik, ou pa vle nèg yo goumen antre yo. Ou di nèg ou sot lanse yon mesaj la, ou voye l dirèkteman a Ti Lapli, a lòt nèg bandi yo, ou di yo mesye sispann kidnape. Men gen plizyè kidnaping ki fèt la yè, gen plizyè e bon se de mezanmi se moun relijye yo ke yo kidnape, gen yon frè mason la yo kidnape, a plizyè lòt moun, m ap site de sa yo, de twa sa yo, men gen anpil moun y ap kidnape o non de dyaspora a Barbecue. Èske w kapab ede nou rezoud pwoblèm sa a? Angajman pran l ofisyèlman, solanèlman ansanm avèk nou la a, nan ekran tele imaj lan. Ou ka pran telefòn ou rele bandi sa yo di mesye, lage moun sa yo pou nou silvouplè, sispann fè kidnaping e poukwa pa di yo depoze lèzam Barbecue. Poukisa yo pa ka fè sa a? M panse ke m reponn ou kesyon an deja. Non men. Men m ap retounen. Ekoute, ekoute. Ou poze m kesyon an. E M pran sifizamman de tan, m kite w pale, mwen menm kounye an pou m ka reyaji. Ou di m o non de tout moun yo, de relijyez yo kidnape yo, o non de frè mason an, e mwen di l, mwen revandike l. O non dyaspora, dyaspora la tou y ap gade, dyaspora tou. Mwen se Flavien nimewo 50, mwen se Flavien nimewo 50, Orian de la Croix-des-Bouquets. O non de dyaspora ke sa w ap di a, m gen 7 frè a sè ki Amerika, m konn gen nan frè m yo la ki gen pase 30 an, ki bezwen retounen, ki bouke, ki pa kapab ankò. M ap repete w menm bagay la ankò. Ok, mwen pa Leta, mwen pa ranplase Leta, mwen se yon sitwayen ayisyen ki ap goumen menm jan avè w. Ou menm w ap goumen avèk mikwo w la. Mwen menm m ap goumen nan fason pa m. Se ke pou mwen wè kòman nou kapab bay peyi sa yon lòt imaj, espesyalman dosye kidnaping, kòman pou nou ka kanpe avè l. Tout angajman m pral pran, tout angajman m ka pran e m ap pran l devan lemond antye, devan fanmi m, devan dyaspora yo. M ap pran l avèk tèt mwen, m ap pran l avèk tout moun k ap tande m la yo. Se menm sa m sot repete w la wi. M ap privilejye dyalòg, m ap rele menm, m ka rele. Paske m rele w nan telefòn, mwen di w lage moun yo. Paske m rele w nan telefòn, mwen di w kanpe sou kidnaping nan. Èske sa vle di mwen gen otorite pou m di w, paske pa bliye, atravè dyalòg lan, lè w ap dyaloge, e ou kwè w mye plase pou konn sa ke mwen. Gon tan ou dyaloge, gon tan si w pa ka dyaloge, ou oblije itilize yon mwayen ki fò e ke pou rezoud pwoblèm nan. Se de fason pwoblèm rezoud, se pa le dyalòg, se pa e pa lafòs. Mwen menm mwen privilejye pou m rezoud pwoblèm sa pa le dyalòg. Mwen menm mwen pa gen fòs la pou m di m ap itilize fòs e menm si m ta gen fòs la, m pa reprezante leta, m pa la pou mwen itilize l. Mwen m ka fè sa w wè m sot di w lan. Mesye ban m di nou pawòl, peyi sa pa ka fonksyone a kidnaping. Kidnaping p ap mennen peyi sa okenn kote. Nou pa ka chita n ap detwi peyi a, nou pa ka chita n ap bay peyi a movèz imaj. Sa ke n ap ba l devan etranje, devan lemond antye, Ayiti parèt tankou yon eta barbar, yon peyi kote pa moun k ap viv ladan l. Menm jan ansyen prezidan ameriken an te di l lan, yon shithole country. Non, mesye, nou pa ka fè peyi a sa. Ann kanpe sou kidnaping nou an. Si e pou sa, m fè l, m fè l chak jou. Mwen fè l lendi a lendi. Prèske chak jou nou gen chans. A moun mwen pale plis nan tout mesye sa yo. A moun mwen pale plis nan tout mesye sa yo se Ti Lapli. Si m pale 5 fwa pou yon jounen a Ti Lapli, se toujou menm diskou yo, Frè pa m, zanmi pa m, di m kisa k ka fèt pou nou kanpe sou kidnaping nan. Kisa ki dwe fèt pou kidnaping nan kanpe? Paske nou kòmanse lèd devan lemond, nou kòmanse lèd devan Ayisyen parèy nou. Kòman nou kapab fè? M toujou pran angajman sa yo, m toujou goumen kont sa yo. Ok. E mwen di l e mwen repete l ankò. Nou konprann sa, men. Pa gen anyen m jwenn pou m fè kòm sakrifis pou m kanpe sa k ap fèt la la mwen menm pou m pa fè l. W ap dakò avèk mwen, pèmèt mwen fè obsèvasyon sa a, e anpil moun ka fè l tou. Il semble que l te pi fasil pou ou pou w te konfedere nèg yo, mete yo an gwoup, alye e ami, ke pou kapab, eben, pale avèk yo. Paske w ap pale de dyalòg, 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 se vre, anpil fwa ou di sa, ou fè plizyè live ou pale de sa, ni, ou pale plizyè fwa deja. Mentnan se aksyon nou bezwen. Li te pi fasil pou konfedere nèg yo, mete nèg yo an G9, ke jounen jodi a, antanke youn nan lidè G9 lan, pou di nèg yo, mesye, kanpe kidnaping. Bon, ann pa pale de kanpe kidnaping la. Jodi a, se yon kesyon de vi e de mò. Gen moun ki nan men nèg yo, m pa konn kote yo ye, si se Gran Ravin. Èske ou gen mwayen pou fè libere moun sa yo pou nou, silvouplè? E m pa gen okenn mwayen pou m fè libere moun yo. Sèl mwayen m gen an, m panse ke se li menm yon pakèt lòt moun genyen, ki se dyalòg ke m ap plede repete a la. Sèl mwayen m genyen pou m fè libere moun yo, se m ka pran telefòn mwen, epi m rele Ti Lapli, m di Ti Lapli, e tèl moun yo kidnape, èske nan men w li ye? Si li nan men w, poukisa w pa libere moun nan? Kisa w vle pou libere moun nan? Se epi menm sa m genyen an e m ka fè a, e l ou ka fè tou. Kòmsi lè m di e l ou ka fè tou an, dizon si w ta gen nimewo telefòn nèg yo. Bon, se pale kòmsi l pi fasil pou m met nèg yo ansanm e ke pou m te federe yo. Men ou pa di tou e ke mwen pa gen mwayen ekonomik, se pa mwen k vòlè lajan peyi sa. Ou pa di tou e ke pandan 40 an, gen yon ti gwoup fanmi siwo libanè k pran peyi sa an otaj. Ou pa di tou. Donk nou sot gagote konbyen milyon la e milya de dola lajan petwo karibe la e anndan geto yo gon pakèt sèvis de baz ki pa genyen. Ou pa pale de sa yo. Paske jounen jodi an, meyè fason pou n ta di sa mesye sa yo ap di a, paske mesye sa yo lè yo pale, espesyalman Ti Lapli, lè l pale l di w se paske anndan geto kote l ye a, li gon pakèt sèvis de baz ke l pa genyen. Mwen menm kote m ap pale avè w la nan geto kote m ye a gon pakèt sèvis de baz ki pa genyen. Men, kòm mwen pa t leve, m pa t konn nan abi fanm, m pa t leve nan kidnaping. M pa janm fè kidnaping nan vi m. Men, Ti Lapli li menm ka chwazi zam sa li menm, e ke se avè l pou l viv. E ke pou mwen ki se pi vye zam, ki se pi move zam. E ke li menm li chwazi pou l viv avè l. E fòk nou di tou, e ke nan moman la, fòk nou di tou, e ke nan moman la, nou pran peyi a, e ke n ap gagote lajan peyi a, gon ekip gang, gon ekip vòlè, gon ekip kidnapè a kostim, ki swa nan pouvwa. Ok.